Bon, kounye a, m ap sèvi avèk Paint 3D a, pa vre? Bon, ou wè ke m gen sa a, se de dimansyon, li make 2, le chiffre 2, 2D text. Se avè l m pral sèvi. Lòt la se 3D. Sa se pou fè bèbèl, men se pa sou sa m ye kounye a, m pa nan bèbèl. Bon, e les fonts, les fonts, an fransè, police de caractère, pa eksperyans, mwen konnen ke mwen gen enterè e chwazi, m pa konn si l ap anrejistre non. M pa konn si l ap anrejistre. Ok. Bon, ok. E jan m t ap di a, e mwen lanse pwogram lan, pwogram 3D a. Pwogram 3D sa a, li pèmèt mwen fè yon seri de bagay ke Snipping Tool pa ka fè. Bon, ou wè yo la, bon, w amize ou, depi w mete curseur la sou li, kòm pou tout bagay lan Microsoft, li di w kisa l ye. Bon, ce qui est intéressant pour moi maintenant, se sa, se text. Pourquoi? Paske m vle ekri yon bagay la. M vle ekri yon bagay la. Men, fò m klike sou tèks pou ke konpitè a konnen, pou ke pwogram lan pito, olye de konpitè, pwogram lan konnen ke se sa m vle fè, ok? Donk, mwen klike sou tèks. Yon fwa m klike sou tèks, wè, li ban m tèks, wè, tèks, men se tèks 2D, sa vle di 2 dimansyon, alò ke lòt la se 3D. Si m te vle fè bèbèl, m t ap itilize 3D a, men pou le moman, e pa sa k enpòtan. M ap fè 2D, men l ap nwa, l ap nwa, nwa pou nwa, bon, an un sans se sa, men si w vle fè l resòti, se pa nwa, se wouj. Donk m ap klike sou li, m ap chwazi, choisir une couleur, pa vre? M fè sa, epi l ban m wouj, m ap chwazi wouj. Bon, font sa, police de caractère sa an fransè, m pa, se pa li menm ki, li pa move non, men pa eksperyans, nan jounal li yo a, m konnen Times New Roman an òd alfabetik, New York Times, Times New Roman, se li menm. Bon, pa eksperyans avèk, paske sa fè dezyèm fwa m ap fè videyo sa, m konnen se 16, m ap eseye 16, se oubyen 16 oubyen 14, ok? Donk, 16 pou la dimansyon, police de caractère la se Times New Roman, la dimansyon se 16, la couleur se wouj. Bon, kounye a la, se la. Poukisa se la? Paske l klè, de couleur claire. Donk se la m pral mete l. Ou wè, ou wè sa, se sa k pral pèmèt mwen kreye yon kad. Se kad sa a k ap defini ki kote ke bagay la pral ekri. W ap di, o men l pa tonbe byen. Ou pa bezwen bat kò. M fè sa, m mete l la. Lè fini, m mete l la. Ok. Lè fini, mwen fè sa. Ok. Epi, mwen deja konn kisa m pral ekri anndan l. E an wouj, pa an nwa. Sèten fwa se kab nwa, men fwa sa a se wouj. M ap ekri an lèt majiskil, utilisation conjointe de, ok, entre guillemets, Snipping Tool, yon pwogram ke w konnen trè byen, pa vre? Ay shit, m fè yon erè, pa yon erè grav. Bon, Snipping Tool, pa vre? Epi lòt la se, kòman lòt la rele? Lòt la rele, e, conjointe de Snipping Tool. Snipping Tool. e 2. Lòt la rele, se pwogram ke w poko abitye avè l la, ke m ap anseye w la. Paint, ki vle di peinture, natirèlman, 3 D. Tou lè de pwogram sa yo gratwi. E, bon, m ta ka ajoute, m ta ka amize mwen, m chanje koulè a la, kite m mete l vè, epi m ap rele apps pou pwogram, apps, gratwi de Microsoft. Si m vle amize mwen ankò davantaj, m gen dwa seleksyone sa m sot ekri a. M ap toujou kite l vè, men m ap chanje font lan. M ap ba l yon font kankou sa a, pa egzanp, ki trè diferan, oke? Apps gratuits de Microsoft. Donk, ou klike deyò epi ou pa gen kad ankò. Donk, le projet est terminé. Maintenant, il s'agit de sauvegarder li. E, bon, sauvegarder li, se, ou ale lan menu. Lè w al nan menu, m ta chwazi nan opsyon, m pa t ap chwazi save non, m t ap chwazi save as. Poukwa save as? Paske ou gen plis kontwòl. Ou ta ka chwazi, sa se ou menm, wi, m pa bezwen non mwen menm, paske mwen menm se videyo m ap fè. Image, epi ou ka fè videyo tou, gen videyo tou. Si w fè videyo, l ap fè videyo, epi gen sa ke m poko janm fè, yon jou m a eseye li. Ok? Bon, se apeprè tou. M kwè m ka fèmen videyo a kounye a. E, ya, m kwè m ka fèmen videyo a. E, j'ai tout fait. M ap di ke m pa bezwen save. Konprann? J'ai tout fait.